Yo, kote w te ye? Anfòm wi. M pa wè kiyès non. Wi Vivi, sa k ap fèt? M anfòm wi. A, m anlè a la wi. Pwoblèm wi. A, tout bagay li anba wi. Kèlke plant, apre sa tout bagay boule nèt. Kèlke plant. Non, li pa gen anyen. A, ou pa bezwen. Apre sa, m bezwen moun ki pou fè tande vwa m. Mesye, ann tande sa k pase. Tout bagay sa k ap pase nan peyi a, Radyo Ginen se emisyon konpa l ap fè. Wi, anben se sa k te rive la. Radyo Ginen emisyon konpa l ap fè. Ni televizyon, ni. E lè fè n ap boule anba. Tout sa k ap pase la, mesye, pa ka mande Radyo Ginen emisyon konpa l ap fè. M pa wè l non. An? Oh, gade frè. E li k ap bay tout imaj yo. Gade ki wè pa menm bay yo non. Renmen yo wè sa. Si yo gen pwoblèm a Jovenel, yo gen pwoblèm a Jovenel. Biznis lan, se mwen k mèt biznis lan, se mwen k envesti, se pou yo wè ke se yon nèg nwè, se yon malere m ye menm jan avèk yo, menm jan a tout moun. Kòman w santi w nan yon sitiyasyon konsa? Ou te la oubyen kòman sa te ye? Enben monchè m viktim de tout bagay. Se nan lise Petyonvil la ye m fèmen biznis lan. Yo di m gon ti dife k pran la, lè m desann la, m jwenn dife pran nan kay lan nèt. Nou pa sove anyen ditou. Sèl sa m ta renmen, m pa gen pwoblèm avèk Jovenel, se yon malere m ye, se yon nèg nwè m ye. Moun ki gen pwoblèm a Jovenel yo, fò yo wè koulè m. Kisa yo mete m jodi a, nan kisa yo mete m, paske se yon klèb m te gen la, se yon jaden flè m gen la. Si w t ap evalye an tèm de dega bò kote pa w? A! Monchè, m poko kapab. M poko kapab paske tout anndan an se frizè, se tout bagay, se yon klèb m t ap k ap fonksyone, yon restoran k t ap fonksyone. Ok, gen chanm kote moun fè mouvman, tout bagay. Men jounen jodi an, si w ta gen yon mo ou t ap di, sa l t ap ye? Jounen jodi a, frè m, sa m ka di, m di mèsi prezidan Jovenel. M pa di Jovenel non, m pa di Jovenel. Mèsi prezidan Jovenel paske se l menm ki mete pèp la nan pwoblèm sa jodi a. Paske kiyès mwen te vote, m te vote Jovenel pou tèt Martelly. Sou Martelly m t ap fè. Se mwen k bwote flè ki fè plas Bwaye. Se mwen k bwote plant ki fè lakou Nouyòk avèk machin mwen sot Sendomeng. Sou Martelly m t ap travay byen. Se sa k fè m kouri m al vote Jovenel kòm prezidan. M te tonbe nan 9, nan lise nan 9 la. Pitit gason m di, papa m wè non nan 9, non sòti. M kouri m al vote, se Martelly k fè m vote misye. Kote m te konn Jovenel? M pa konn Jovenel, ni an pet, ni an peti, m pa konn Jovenel. Sou Jovenel m t ap bouje byen. Sou Martelly di. Jounen jodi a ou poko ka evalye dega yo. M poko ka evalye paske depi lè m monte Sendomeng m al achte se kòb ayisyen m genyen. Lè w gen 100 mil goud yo ba w 53 mil pèso. Ou pèdi 9400 dola sou 100 mil goud. Lè w monte Sendomeng, kisa w pral achte? Paske depi ameriken an monte, kòb pèso a pa monte, goud ou a pa vo anyen. Sèdi ke Jovenel depi sou 2 zan Jovenel la se mizè moun ap pase a no jou. Ou pa gen yon non, kòman ou rele? Non pa m se Pierre Pelera. Ok, mèsi. Donk tout moun viktim, fanmi an viktim paske misye se yon pè de fanmi, donk misye gen fanmi sou kont li, misye gen yon pakèt bagay sou kont li. Sa vle di se yon nèg ki t ap ede yon pakèt moun, gen anpil moun nan lari a, yo te toujou gen espwa, lè yo vin la, yo gen dwa pase Pyè ba nou yon bagay. Donk jounen an, jounen jodi nou tout viktim paske nou se fanmi tou. Donk anpil moun viktim. Men èske bò kote pa nou, se sèl pati pa nou an k brile? Bon, se pa, se sèl pati pa nou an k boule, paske lè w imajine w, w ap wè gen de polisye ki vini, yo kanpe, yo voye dlo pou dlo pa rantre nan bank lan, men la nou menm yo pa fè anyen. anyen pou nou. Konprann, yo pa fè anyen, yo bay sekirite nan bank lan, men la, paske nou se ti nèg nwè, nou se malere, donk yo pa fè anyen pou nou tou sa. Konprann? Sa vle di nou viktim, donk sèl sa n ap mande, bon, nou ka di, nou ka mande, nou mande reparasyon, paske anpil moun, anpil gwo boujwa, lè yo gen biznis yo, yo boule l, donk yo jwenn franchiz, yo ba yo franchiz, yo ede yo. Men la, donk y ap gade se yon malere ki pèdi, yon pè de fanmi, yon moun, se yon ti nèg, yon ti nèg nwè k ap fè efò, yon ti nèg, se yon responsab, yon ti nèg tèt grenn k ap fè efò. Men la, ou detwi vi a, ou detwi vi yon pakèt moun. Ou konprann? Donk, sèl sa n ap mande, n ap mande reparasyon, paske la, lè w reflechi la, la gen bagay, bagay sèlman k anndan, san ke apatman an pa konte, se, nou pèdi bagay pou prè de 200 mil dola ameriken. Konprann? Prè de 200 mil dola. Donk, sa vle di, donk, nou pèdi. Donk, mèsi. Bagay nou pèdi anndan, nou pa ka fè yon estimasyon. Paske nou pèdi anndan prè de 150 kès Prestige. Nou pèdi yon magazen twal la, nou pa ka enimere konbyen magazen, konbyen kòb nou pèdi ladan l. Nou pèdi 4 frizè anndan. Nou pa ka kontwole kantite bagay nou pèdi. Prezidan Jovenel ale l kache nan twou anwo Kenskòf, kounye a la lè l fini tout bagay moun fin pati, pèdi, li pral vin di konsa, men senpati, sa senpati a pral itil nou. Malpwòpte a tout chita yo di bay demisyon li pa bay demisyon li rete la si l te bay demisyon li te di yon mo èske tout dega sa li tap fèt? Nou rete a misye pou nou ka kontwole l. Paske, paske tout, bon m ka di tout kòb misye se la l envesti l paske l pa gen lòt biznis ankò. Tout lajan li la li envesti.